Jodi a m vin pale nou kòman Sexy Night te fè nan prizon. Ou sou paj de J47 Show, moun w ap gade a se James 47. Vrè non l se Daniel Hernandez. Li fèt 8 me 1969, li gen 28 an. L ap viv Nouyòk, li se rapè, konpozitè, chantè. Stil de mizik li fè se hip-hop ake trap. Li kòmanse fè mizik an 2014, li te nan lebèl ki rele Caroline Record. Sexy Night te fè tatou sou li, li te toujou ap mete gwo chèn, epi cheve l te gen yon pakèt koulè ladan l. An 2014, li soti yon mizik ki rele Sexy Night. Ann gade l ansanm avè m. Li te soti yon dezyèm mizik ki rele Scam Life. Ann gade l ansanm avè m. Toule 2 mizik sa yo te mache Ozetazini, yo te klase kòm nimewo 1 Billboard e yo te make jenerasyon l lan. Aprè sa, li soti yon lòt mizik ankò ki rele Jumeau, ann gade l ansanm avè m. Li te fè yon mizik avèk 50 e mizik la te rele KK. Ann gade l ansanm avè m. An 2018, Sexy Night t ap kondi machin, lapolis are kanpe machin nan, lè yo gade nan machin nan, yo jwenn zam, epi yo arete l, yo mete l nan prizon. Yo te ba l 2 zan prizon epi li lage an 2020. Aprè kèlke mwa li soti yon mizik ki rele Gouba, ann gade l ansanm avè m. Mizik sa a te klase nimewo 1 Ozetazini e li te fè yon pakèt siksè, te fè gwo hit, mizik li te fè avèk Nicki Minaj la te fè gwo hit e li te klase kòm nimewo 1 Ozetazini e li te fè yon pakèt toune ansanm avèk mizik sa a, li fè konsè, yon pakèt gwo bagay. Sòti yon albòm ki rele Talòtès e albòm nan te klase kòm nimewo 1 e albòm nan te gen yon pakèt featuring sou li e n ap tounen avèk rès enfòmasyon yo. Mèsi a chak moun ki toujou gade videyo m. Se sèl mwayen sa nou ka sipòte m. Se J47 Show, baw!